bonswa fanatik Leson Magicien, gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la, se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Èske w mete sou tout? W ap wè ti klòch lan pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Aktyalite, pawòl anpil lan fini, chèf bandi Odma li menm jwenn ak zo grann li. Ebyen nan videyo nou te poste maten nou tap tande chèf bandi Odma li menm ki tap reponn kesyon mèt Morin nan Bwase Lide kote tap ouvè kòl epi pale de anpil sijè. Ebyen jodi an lapolis debake nan Savyen nan baz bandi Odma, ebyen bilan yo la pasyèl. Mwen menm pèsonèlman mwen te wè yon afè de 7 moun ke yo kenbe yo fè konnen se bandi oubyen se sòlda Odma. Nou pa konfime èske se vre men popilasyon mwen menm a je pa m e ou menm tou si ou enterese ou ka al tcheke sou paj Facebook nou, nou gen 2 3 malgre Facebook ap bay ti pwoblèm nou pral retire yo toutalè. Men w ka toujou tcheke sou paj Facebook nou ki se Lestomak Glise w ap wè videyo kèk nan sa yo n ap pale a kote n ka wè popilasyon an ki ap lapide kèk nan yo epi genyen tou popilasyon an ap mennen bay lapolis etc. Sa nou ka di a je pa nou nou wè 7 bandi si n ap regle e nou gon foto tou se yon tèt se tèt lan senpleman nou wè ta sanble popilasyon an koupe tèt bandi sila. Yon lòt kote tou nou konnen operasyon sa pa t fèt sèlman pa lapolis paske popilasyon li menm te prèske vle ale a 2 men 2 pye yo antre al nan batay. Ebyen nou konnen kijan zòn nan ye, nou te moutre w kòmsi baz mesye yo se anndan, ebyen popilasyon yo menm ki te kanpe on ti jan a distans epi ap swiv aktivite yo. Mwen menm avèk pwòp je pa m mwen te wè gen sanble ta sanble bandi ki ta tire kèk vye bal mawon. Mwen menm a pwòp je pa m mwen te wè gen yon ti granmoun li menm ki pran yon bal nan vant, malgre te gen anpil kouri li te eseye kouri, m te wè li nan kouche nan raje etc. Tout sa yo se bilan toujou ki pasyèl, nou pa konnen si ti granmoun nan viv oubyen si li fè wout pou peyi san chapo. Pou kesyon Odma, deja gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke bandi Odma mouri, gen ki di yo konfime, nou menm nou poko konfime sa, gen tou ki ta fè kwè li pran bal, li grav etc. Nou still poko ka konfime sa toujou. Men daprè enfòmasyon nan video nou gen pou n al wè talè a, gen yon zanmi li menm ki fè konnen li te avèk lapolis pandan lapolis li menm t ap tire dèyè bandi yo. Li menm fè konnen se li ki t ap moutre lapolis bandi yo. Li fè konnen yo lapolis tire plizyè nan nèg yo, men gen youn li wè ki sanble avèk Odma. Men li pa konnen egzakteman si se Odma. Li fè konnen lapolis tire li, li tonbe nan lèch. Sa vle di gen se de dlo avèk se de gwo zèb ki byen wo, ebyen se la li fè konnen sitwayen sa ki ta sanble avèk Odma tonbe ladan li, men li pa konn egzakteman èske se vrèman vre se Odma. Ebyen tout enfòmasyon sa yo se pasyèl jan nou di l deja, pa gen pèsòn ki ka konn egzakteman kiyès ki tonbe, kiyès ki vivan. Ret branche tout bagay gen pou vini talè konsa oubyen nan yon lòt video ke nap genyen pou nou poste. Nap chache, nap fouye zo nan kalalo poun pote tout bagay yo pou ou. Ebyen nou pap fè pale anpil, na kite w gade zanmi nou James Louidor li menm ki te anndan Savyen kote tap fè nou viv tout sa ki tap pase jodi a nan Savyen. Nou pral gade sitwayen sa ki se yon bwa dwat direktè a, epi nou pral gade plizyè zanmi yo menm ki te ale avèk lapolis al mennen operasyon an, eksetera, eksetera. Epi, pa bliye non, ba nou ti like lan, kòmante, subscribe, abòne si w potko fè sa. Epi pataje videyo nou nan tout kwen Facebook, WhatsApp, se yon fason pou ede nou grandi chèn nan, epi ankouraje nou fè travay la. Menm jan pwovèb kreyòl la di, bat men, ankouraje chen. Ann al gade kòman sa te ye nan Savyen jodi a. Bonswa tout moun, piske depi maten fanatik nou ap rele nou pou mande nou kisa k ap pase, sa k gen anndan an. E nou te bay yon ti enfòmasyon tou piti kote yon kòlèg nou te ban nou, men pou le moman nou an dirèk Kafou Fèy, byento nou pral antre anndan, nou avèk youn nan gwo potorik gason ki fè pati ekip direktè depatmantal Latibonit la, nou te kab di bra dwat mesye direktè depatmantal la. Ou an dirèk avèk nou. La, nou nan kafou Kafou Fèy, jan moun yo kanpe, moun yo ap tann viktwa a. E ki mesaj ou kab voye pou popilasyon an? E piske yo konfime nou, gen de bandi ki pran bal, èske ou menm ou ka konfime oubyen enfime sa pou nou? E m ap di bonswa avèk tout popilasyon e latibonisyèn nan, ke nou menm nou te gentan mete yo an konfyans deja. Nou di yo konsa ke nou menm, nou pa vin isi pou n jwe. Nou vin isi, nou vin isi pou n travay nan non popilasyon an. Nan non popilasyon an e nan non direktè depatmantal la tou ki te Jean Cadet. Ok? Men nou di konsa ke nou menm, tout moun ki pa t konn Jean Cadet yo, aktyèlman kounye a yo kòmanse konnen kiyès ki Jean Cadet. E nou gen yon pi gwo defi pou n leve devan nou la. Se demantle gang, demantle bandi. Egzakteman Savyen. Whatever kot bandi a ye nan depatman pa nou an nou menm, n ap demantle l. Bandi pa ka ba nou defi, se nou k ka bay bandi defi, e bandi pa ka ba nou defi. E m ap di tout moun Latibonit, rete konfyan e nou menm n ap bay rezilta e nou kòmanse bay rezilta tou. Men gon kesyon ou poze m la, sa rete pèsonèl avèk direktè depatmantal ou ba w kesyon an, e konbyen moun ki tonbe, konbyen moun ki arete. Men m panse kanmenm nou kòmanse bay rezilta. Bon, mèsi. Mèsi, se te yon plezi. Mèsi mon frè. N ap fè efò pou n kapab rantre anndan. Mèsi. Jan n ap montre w la, se konsa moun yo ye nan Kafou Fèy. Y ap tann yon rezilta. Piske gen anpil enfòmasyon ki gentan fè kwè gen nan bandi yo ki pran katouch. E se konsa, jan nou ap gade a la, se Kafou Pèy nou ye. Nou o nivo Kafou Pèy, nou ap planifye pou nou antre anndan, piske nou te rive yon kou dwout, yo pa t dakò pou nou te kontinye avanse, e nou retounen. E kounye a, nou gen posibilite pou nou al kontinye antre anndan, pou nou kapab konfime oubyen enfime pou nou enfòmasyon ki fè kwè gen bandi ki tonbe. Nan kad operasyon lapolis sila ap mennen, la nou nan antre Savyen an, nou nan antre Savyen an, se konsa. Jan n ap swiv lan, la se nan rantre Savyen an nou ye. Plizyè inite, plizyè inite espesyal, nou nan rantre Savyen an. Pou moun ki pa konnen zòn nan, la n ap gade sa se bakòp e blende, cha blende nwa ki sou zòn nan. Tèt cha a sou anndan. Jan n ap gade a, sa e zòn nan. Non, m p ap fè sa. M p ap fè sa. Kèl ide? Epi ou pa bezwen pran moun sa yo k ap. Non, m pa nan bay moun sa yo. E sa k fè m evakye yo. M pa vle ke m evakye, ou konprann? Sa e antre a. Sa e antre a. Wi, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Antre zòn nan. Mesye! Mesye fout se avanse nou. Fout se avanse mesye. Li gon bagay k ap bat la. Lage l atè a kòmandan. Rat. Misye di ratodman men. Tout bagay nèt se ratodman. Gade jounalis gade. Sa nou pat ka fè l lontan ditou. Nou pat kapab lontan jodi a. Nou lakay nou. Nou lakay nou n ap dòmi. E demen, demen si Dye vle vandredi a, bagay la pral gate. Bagay la pral gate. E lè sa n ap pase o. N ap pase moute jounalis pou nou kraze nèg yo. Tout moun vin avèk manchèt yo pou nou debloche mezi zòn nan kote nèg yo kache anba Ok. Pou nou ka jwenn nèg yo. James, James, nèg yo nan lès la bat. Non, E kote bay jwenn sa ye, e bakòp la? E bakòp la? Nou menm depi m a bakòp la, m asire se bakòp la m bezwen rive jwenn. Ok, ok, ok. Ou konprann sa m di an? Nan lès la, nèg yo nan lès la. Nan lès la, nèg yo nan lès la. Nan lès la, nèg yo ye. Nèg yo pa lò kote lè, nèg yo nan lès la. Avan m avè w la. Kout moto a, fò n ka avanse, n ap avanse vit devan. Lapolis yo, lapolis yo la. Lapolis yo anndan la. Nou gen 3 lapolis ki anndan k ap fè bal a nèg yo la. Mwen anndan m te ye la. Y ap tire la. Nèg yo ba nou bal, nèg yo ba nou bal, nèg yo gen nan men yo. Sa vle di fò lapolis yo jwenn ranfò men. Avanse. Pèp la mas pèp la anwo a la fè lapolis yo la. Pran moto a, pran moto a pou mwen. Yo mande ranfò. Pa konn sa m di w la byen, nèg yo nan lèch la. Ou wè pandan Odma te pran katouch la? Odma pran katouch la epi Odma fè sa. Odma menm kote l pran la. Yon nan nèg yo, mwen m pa ka fin di sou Odma, gon nan nèg yo k pran bal. Wi. Gade m wè nèg yo, nèg yo ap travèse, m di lapolis yo men nèg yo. Epi lapolis yo mete sou yo. A di nèg yo tann yon pyèj la, sa pou cha pa antre nan wout pou al kay nou twòp la. Nèg yo koupe wout la, epi yo mete tòl ladan, yo mete tè sou li. Yo mete tè sou li. Nèg yo fè yon bagay la, nou dechouke yo, nou kraze kay nou, nou met dife. Nan kay yo? Wi. Enben fò n al filme, fò m al avanse pou m ka al nan kay yo. Wi, ale, ou mèt avanse al filme. Fò m avanse pou m al montre, pou yo ka idantifye m èske vrèman e kay sa vre. Men plizoumwen ke sitwayen jounalis sa, si te jwenn yon moun ansanm avèk ou ki te pran sou moto, sa vle di ke nou t ap jis pi ale dwat. Ou wè lodè sa w ap gade a la, sa e lapolis yo. Lodè lapolis yo ki devan an la. Ou wè sa m ap di w la? Se lodè lapolis yo, anplis ankò, gen anpil pèp ki devan. Pèp sa w ap gade a la, e pa pèp non. Pèp ki devan la, e pa ti kras pèp ki devan la. Paske nèg yo gentan savyen nèt. Gen moun anndan toujou? Pi devan. Sa vle di fò nou moute sou moto. Gen moun anndan toujou? Oh! Sa w ap di la? E pou sa w ap vini a ki kote w te ye? Depi Kafoufèy. Konprann? Enben ok, ok. Mesye mwen m devan. Ok, jounalis la. Ale, ale, ale. Nèg jenerik nan wout la la. Sa vye, sa vye, jan de nou ye la, lè fini nou Ou mèt avanse, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Avanse. Pale fò pou nou. Pale fò, ou pa bezwen pale fò. Pale fò. Mezanmi, se jan n ap swiv lan. Moun yo pa ka ban nou bouch pou n pale, tèlman moun yo anvi ke pou zòn yo kapab debleye. La nou kite Kafou, Kafou Jako. Lè w fin kite Moje, ou pran Kafou Jako. E se anndan n ap avanse pou n antre. Bon, gen nan moun yo ki di nou ke moun ki pran bal la se Odma li ye, men gen moun ki di nou yo pa ka idantifye se Odma. Men yo di ke gen kay ki kraze. Nou menm n ap avanse pou n kapab fè w viv. Depi gen. Gade soufrans, gade doulè, gade bèl kay moun yo genyen. E kounye a, gade, gade, gade kès la. Gade mezanmi. Gade! Moun yo mete moun yo deyò, nèg yo mete moun yo deyò, yo vòlè tout bagay moun yo. Si nèg gade, sa yo lakou Philippe, mezanmi! Mezanmi! Nou pa kapab ankò! Leta, n ap rele anmwey! Polis nasyonal la li gen pou fè chofè kamyonèt abi sèlman. Kenbe chofè gagann. Pou n montre w pye yonn nan idmo yo ki tèlman kouri nan labou, jan n ap gade a se pye yonn nan kòmandan yo. Se konsa, se yon nan, se konsa, se pye kòmandan yo jan n ap gade a. Nou p ap moutre w vizaj, men n ap moutre w kòman kòmandan kouri. Non, non, nou p ap nan vizaj, sa e pye kòmandan yo. Jan n ap moutre, piske yo pa konn zòn nan byen, antre nan labou, antre nan jaden yo pou fè afwontman a bandi yo. Gen moun ki tonbe, men jiskaprezan yo poko ka idantifye kiyès ki tonbe. Yo pa ka idantifye vizaj yo, men jan n ap gade, sa e kòmandan yo, nou pa gen aksè pou n pran vizaj yo. Sa e bòt yo, se konsa nou te nan afwontman. Nou te nan afwontman. Sa e materyèl, sa se materyèl yo itilize pou kraze, pou kraze. Sa se, jan n ap swiv lan, sa se 2 cha blende yo ki devan, ki devan, k ap avanse toujou. Se yon operasyon ki stil ap kontinye pase.